Lefètke te gen yon kontansye antre li menm avèk Nenel Cassy sitou, e touswit. W ap pale de, w ap pale de kiyès? Wi, m ap pale de Ti Gi. Lefètke nan. Kisa kontansye a te ye? Aprè Jocelerme Privert vin prezidan pwovizwa peyi a an 2015. Te toujou gen yon kontansye avèk Nenel Cassy, avèk Ti Gi. Paske yo pa t dakò misye te kite yo, l al jwenn Michel Martelly. E al oze fè kanpay pou Jovenel tou. Il arrive ke yo di ke misye te kraze eleksyon yo paske Ti Gi se yon eleman ki pwisan, se yon militan ki pwisan nan depatman an. Ebyen, nèg yo arete Ti Gi. Yo jete l penitansye. Mwen fè tout demach ki te posib, ekri tout òganizasyon dwa imen anndan peyi a, rankontre avèk 2 prezidan komisyon jistis nan paleman ayisyen an. Senatè Senatus te fè anpil entèvansyon nan radyo. Mwen ekri Amnesty International, mwen ekri òganizasyon sendikal sè o nivo entènasyonal. Mwen fè tout sòt de demach, manifestasyon, nou arive fè grèv, fè sit-in, emisyon, tout yon seri de deba. Nou te gen Mèt Reynold Georges kòm avoka ki t ap defann Ti Gi. Men nou pa t rive met Ti Gi deyò, paske arestasyon an te politik. Ebyen, se kèlke jou avan enstalasyon prezidan Jovenel Moïse, Ti Gi arive libere. E depi lò, Ti Gi rete atache avèk prezidan Jovenel jiskaske prezidan Jovenel arive asasinen le 7 jiyè 2025 sou kabann lakay li. Kòm Ti Gi te toujou rete atache avèk prezidan Jovenel, li te gen de trè bòn relasyon avèk premyè dam nan, li toujou kenbe relasyon l avèk èks premyè dam nan, madam Martine Moïse. De trè souvan nan vire won madam Martine ap fè atravè peyi a, ou toujou wè Ti Gi bò kote l. E se sa k pral fè ke Ti Gi te twouve l nan depatman di Sidès vandredi 24 desanm 2021 an. Sa Ti Gi t al fè nan depatman di Sidès? Ebyen, ekip èks premyè dam nan, madam Martine Moïse, te bay Ti Gi yon ansanm de jwèt, kado bagay Nowèl pou timoun. Ebyen, misye desann Jakmèl nan yon gagè, baz li, paske Ti Gi gen baz enpe patou, li kouvri prèske tout gran Sid la li menm, ebyen, l al fè distribisyon jwèt. Se pa t yon aktivite sendikal. Li t al fè yon distribisyon jwèt nan Jakmèl. Lè li fin fè distribisyon an, l ap retounen lakay li. Olye ke Ti Gi antre Miragwàn, men li antre Pòtoprens. Poukisa? Paske Ti Gi te bay kontribisyon l avèk komisè Muscadin nan depatman Nip pou te demantle yon pwisan gang ki te nan zòn Chalon. Nou tout ki anndan peyi a, laprès an patikilye, nou konnen gang sa ki te nan Chalon an, li t ap fè pale de li seryezman, kote ke moun pa t kapab antre nan gran Sid la. Depi w rive Chalon, tout malè kapab rive w, ni lè w ap ou pral nan Sid e ni lè w ap antre Pòtoprens. Lè yo pran w, yo pran machin ou, yo fouye w, pran tout sa ke w genyen. Si yo pa tiye w, yo bat ou, yo fè w bay ranson, yo fè kadejak sou medam yo, tout yon seri de egzaksyon. Ebyen, afè komisè Muscadin, ki t ap fè yon travay fòmidab anba a, ebyen, Ti Gi te pote tout sipò l pou demantle gang sa a. Majorite moun ki te nan gang sa a kouri kite Chalon, kite Miragwàn, yo vin refijye yo nan Matisan e se la ke y ap batay. Èske kilès ki responsab yo Matisan? A kilès yo ye? Kilès ki kòmandan yo? M pa kapab di w. Men nou te toujou konn tande gang sa yo te trè pwòch ansyen senatè Nenel Cassy. M pa di se li k ap dirije yo. Men sa fè anpil bri nan tout radyo a chak fwa gon moun ki viktim mentnan. Kounye a la, Ti Gi ap antre Pòtoprens, li te, madanm ni, selon sa ke madanm ni di, li te sòti nan maten lakay li pou kont li. Men o kou de wout, li genlè te pran lòt moun pou desann Jakmèl avè l. Ou di mwen lè l rive Jakmèl, lè l ap tounen, li te gen moun avè l. Selon sa ke yon gran frè Guy ki abite Kafou di mwen e di lòt moun, Ti Guy te genyen 7 moun avè l nan machin nan lè l ap sòti Jakmèl. Li menm fè 6. Lè l rive Kafou, li mete 2 moun atè. E 2 moun sa li mete atè Kafou a, gen youn ladan l se yon bon zanmi l. Li gen yon otèl nan Kafou a. Okontrè, li konn dòmi lakay li nan otèl la. Lòt moun nan, frè a poko di ki moun li ye. Men li te depoze 2 moun sa yo Kafou. Li kontinye antre Pòtoprens avèk lòt 3 moun yo plis li menm fè 4. Lè l rive Matisan, pwoblèm nan vin pwodui. Ki pwoblèm ki poze Matisan? Ki sa k rive ki pral koz, bon, la ou menm ou pa menm vle pale de asasina, ki sa k rive Matisan apre tout pakou sa yo li fè, Guy Polynice fè, lè l rive Matisan, ou di pwoblèm nan pral poze, ki pwoblèm ki fè jodi a ou pa menm vle pale de asasina, men pito ou pale de yon moun ki disparèt. Vwala. Ebyen, lè l rive Matisan, pwoblèm nan vin pwodui. Mwen genyen yon kamarad mwen. Ki pwoblèm ki pwodui Matisan? Pwoblèm ki pwodui Matisan, se ke m gen yon kamarad mwen ki rele m, ki di m ke, èske w pa gen nouvèl? Mwen di non, m pa gen nouvèl. Li di ke gen movèz nouvèl. Èske w ka pran? M di, a, si nouvèl la konsène m, fò w ban mwen l. Li di m ta sanble Ti Gi gen pwoblèm. Li di èske w pa tande vòs la? M di ki vòs sa? Efektivman, li voye vòs la ban mwen. Lè m tande vòs la, m tande yon moun k ap pale nan yon vòs ki di ke Ti Gi rive Matisan, yo ba li 2 bal, yo tiye li. Nan 3 lòt moun ki te avèk li yo nan machin nan, yo tiye 2 ladan yo. E katriyèm moun nan, yo lage l, li ale nan komisarya Dèlma 33. E se sa vòs la di. Kounye a, se vòs sa sikile atravè tout rezo sosyo yo, atravè mond lan. E touswit, mwen vin antre an kontak avèk madanm Guy. E avèk lòt fanmi yo, lòt moun, lòt zanmi, lòt kamarad, nou fè tout vandredi 24 la ap fè demach pou nou konnen efektivman èske Ti Guy asasinen. Nou fè tout sware a, nou leve nan samdi maten, nou kontinye fè Nan ki kondisyon voice ou tande a vin jwenn ou, ke li mouri, èske te gen afwontman? Nan ki kondisyon yo voice la di l asasinen? Bon, voice la pa di nan ki kondisyon, sof ke yo di ke li rive Matisan, bon, nèg gang ame bare l, yo ba l 2 bal. Yo tiye 2 nan lòt moun ki t avèk li yo, lòt moun nan, yo voye l ale, yo pa tiye l. Kounye a la. Kounye a, kot lòt moun ki t avèk yo voye ale, yo pa tiye l la, kote li? Bon, m ap vini. Kounye a, moun sa yo di ki avè l. N ap fè istwa pi kout. Yo di moun sa a gen yon non ki rele Dyaz. Bon, Dyaz la, bon, m pa konnen. Tout ankèt n ap mennen, nou poko konnen Dyaz la, ki moun li ye. Kounye a la, de vandredi jiska lendi, n ap fè demach, nou pa janm ka jwenn ni kadav, ni foto kadav. Gen yon foto k ap sikile sou rezo sosyo yo. Foto sa a date depi 2020. Li pa gen anyen pou l wè avèk Ti Gi paske fanmi Ti Gi di foto sa a pa Ti Gi. Madanm ni, pitit li, frè li yo, zanmi li yo di foto sa a pa foto Ti Gi. E gen youn nan frè yo ki di mwen foto sa a, lè l al fè rechèch sou foto a, foto a date depi 2020. Li pa gen anyen pou l wè avèk Ti Gi. Sa vle di ke lefètke nou pa kab jwenn Ti Gi, n al nan komisarya, n al nan mòg, n ale lopital, nou pa jwenn Ti Gi, pa gen pèsonn ki rele pou mande ranson poukwa yo ta kidnape Ti Gi, nou pa jwenn anyen, tout demach nou, pa bliye, se transpòtè ke nou ye. Nou Sid la, nou konnen n byen. Pòtay Leyogàn, Matisan jiska tout lòt rès depatman Gran Sid la, nou konnen yo, nou konn moun yo, nou atè a tou. Mentnan, nou fè tout demach nou, nou voye nan tout koridò ki genyen nan Matisan an, de Matisan 17 jiska Matisan 7, nou fè tout demach, antre nan koridò, voye moun fè tout demach pou nou. Nou pa wè ni machin, nou pa wè ni kò yo. E nou rele nan telefòn Ti Gi, telefòn nan sone san repons, pa gen moun ki dekwoche telefòn nan. Ebyen, pa rapò avèk sa, nou vin rann nou kont ke nou pa kab kenbe tèz ke Ti Gi asasinen avèk 2 lòt moun ki t avè l. Nou di Ti Gi pote dispari avèk 2 nan 3 moun ki t avèk li yo. Paske twazyèm moun sa a, li vivan. E se li menm n ap fè demach pou nou wè kòman nou ta jwenn moun sa a. Paske Dam Ti Gi akonpaye de 2 avoka, li t al nan dcpj, l al pote plent. Dosye a nan men dcpj, e nou mande dcpj. Nou t al pote plent pou kiyès? Pou ke yo menm, y al mennen ankèt. Paske 2 moun gran frè a di ki te avè l nan machin nan ki desann Kafou a, yo konnen moun sa yo, e frè a pral genyen pou l al reponn kesyon dcpj tou, e kounye a la pou dcpj li menm li kapab jwenn moun sa yo nan Kafou, poze yo kesyon pou yo bay lòt 3 moun ki t avèk Guy nan machin nan, ki moun yo ye, moun ki pa mouri a, yo te lage a, poukisa yo lage l, poukisa yo di yo tiye lòt 3 moun yo, yo pa tiye misye, yo lage l. Tout sa yo se dcpj, se lajistis e ki pral di nou ki sa k pase. Se sa k fè ke nou kenbe tèz ke Ti Gi a pa asasinen, Ti Gi pote dispari. Dayè se yon pratik anndan peyi Dayiti kote ke y abitye disparèt moun ou pa janm jwenn yo. Ki yo ki abitye disparèt moun e selon ou menm, piske ou pa vle pale de asasina, piske ou pa gen kadav, selon ou menm kiyès ki disparèt Guy Polynice? Bon, mwen poko ka pwente di dwa sou kikonk ki disparèt Ti Gi. Mwen, mwen di ke anndan peyi a, moun abitye disparèt deja. Se pa premye fwa gen de sitwayen ki enplike pa. Pa bliye, Ti Gi, andeyò de sendikalis, li se yon aktivis politik. E li te afime l klè, piblik, avèk lansyen prezidan Jovenel Moïse asasinen le 7 jiyè 2021 lakay li. E li kontinye afime l avèk èks premyè dam nan, madam Martine Moïse, tout sa k ap pase anndan peyi a. Sa vle di ke Ti Gi fè politik andeyò de sendika ke l ye, sendikalis ke l ye, men li fè politik, li gen 2 kaskèt. Li se yon militan politik aktif e li se yon sendikalis aktif tou alafwa. E anpil moun anndan peyi a rekonèt Ti Gi. Sa vle di ke disparisyon Ti Gi a, li pa ka yon senp disparisyon, li pa ka yon disparisyon ki antre nan kad de lensekirite jeneralize ki gen anndan peyi a. Li genyen yon mobil politik, paske Ti Gi t ap fè politik aktif. Ebyen, se sa k fè ke nou mande lèzotorite defakto ki la a, lefèt ke madanm li pote plent, fanmi an pote plent nan dcpj, yo pral genyen pou y al pote plent pakè de Pòtoprens nan semèn k ap vini an tou, pou ke genyen yon ankèt seryez ki louvri pou yo kapab jwenn kòman Ti Gi fè arive disparèt avèk 2 moun ki te avèk li. E moun ki pa mouri a, yo di pa disparèt non plis la, avèk 2 moun ki te depoze Kafou a, 3 moun sa yo pral ekstrèmeman enpòtan lajistis ou dcpj pou l arive jwenn yo e kesyone yo, poze yo kesyon pou yo bay plis detaj. Paske se yo ki te la mentnan nan moman Ti Gi te gen pwoblèm Matisan. Men èske se yon moun ki te gen menas sou do li? Èske ou di l ap fè politik men li nan transpò tou? Èske l te se yon moun ki te gen menas, ki te konn ap resevwa apèl, menas tou sa yo? Epi n ap tou rantre sou bilan ane a pou nan sektè ke w ye a, ki se transpò. Gaz la moute, nou gon akò nou siyen avèk leta, m tande n ap plenyen jiskaprezan, yo poko respekte sa. Ok dakò. Ti Gi te toujou gen menas tout lasent jounen. E li te tèlman te gen menas, mwen te toujou di Ti Gi fèt atansyon. De ki sektè? Ou konnen anpil gang nou chase nan zòn Chalon, yo desann Matisan. Sa vle di zòn Matisan se pa kote pou pase. Pafwa tèt misye di, li pa tande, l al pase Matisan, gen nèg ou genyen t ap siveye li, ebyen yo bare avèk li. Bon, nou pa konn sa k pase. Nou pa ka di misye mouri paske nou pa gen kadav, nou pa gen foto kadav la, nou pa gen kò a, pa gen moun ki rele nou pou kwakseswa. E jiska mentnan nou kenbe tèz ke Ti Gi pote dispari avèk 2 moun ki te ansanm avèk li nan machin nan vandredi 24 desanm 2021. 21 an. Bilan sou transpò, akò ki siyen avèk gouvènman sa ki la a sou kesyon gaz la, nan ki pwen nou ye? Bon, bilan sou transpò a se yon bagay katastwofik. Se yon bagay ki terib. Ebyen, si l ap pran tan, ann rantre nan akò a, piske vrèman, lè a sanse rive sou nou. Ann rantre nan akò sou gaz la. Wi, mwen konnen, mwen konnen. Paske sektè transpò a, se li menm ki premye viktim nan kriz ki genyen anndan peyi a. Depi nou sòti, yo pran machin nou, yo kidnape nou, yo kidnape machin yo avèk tout machandiz, yo kidnape otobis yo avèk tout pasaje. Ou konnen tout istwa yo deja. Yo tiye chofè nou maten, midi, swa. Yo fè kadejak sou pasaje yo. Lè yo pran kamyon yo, yo pran otobis nou. Yo mande nou lajan ke nou pa posede, yo remèt nou. Lè nou pa ka bay lajan an, swa yo tiye chofè a oubyen yo pran otobis yo, yo kraze yo, yo demoli yo, yo pran tout machandiz. E sektè transpò terès la apovri a 95 pousan. E se nou menm ki responsab ekonomi an, ki pou fè ekonomi an bouje. Lè transpò a kanpe, peyi a kanpe, ekonomi an sispann fonksyone. Paske se nou menm ki pèmèt moun deplase de yon pwen a yon lòt. A chak fwa nou nan grèv, nou wè tout enstitisyon oblije bloke, ke l te prive, ke l te piblik. Paske se nou menm ki asire transpò anndan peyi a. Premye adoken k al nan kès leta lematen, se nou menm ki mete l. Se nou menm ki leve pi bonè e se nou menm ki dòmi pi ta. Akò sou gaz la, Montes, pou n fini? Ann rantre sou akò sou gaz la. Efektivman, te genyen yon dosye de gaz ki gen anndan peyi a k ap fè pale de li depi plizyè mwa. Nou te di dosye gaz la se yon pwoblèm, se yon mafya ke l ye. Nèg yo bezwen pran kontwòl gaz la. Efektivman, yo pran kontwòl gaz la. Yo kreye yon rate atifisyèl, e nan rate atifisyèl la, yo rive, yo te menm arive ap akize sendikalis yo. Kòmsi sendikalis yo, yo nan komès gaz, se yo k ap vann gaz 2500 goud, 3000 goud, pou yo kapab moute pri machin sou do malere, malerèz, se yon bann moun ki enkonsyan, se yo ki pa vle gaz la moute, pou yo kapab kontinye fè rakèt gaz. Alòske nou menm, n ap sibi menm pwoblèm nan avèk popilasyon an, nou pa enpòte gaz, nou pa gen ponp gazolin, nou pa konn vann gaz. Pafwa, gen lè, laprès menm ap akile nou nan kesyon de pwoblèm gaz ke sendikalis yo pa vle gaz monte. Nou te di tou, lwen de la, nou te konnen se yon mafya, mafya ki te nan gaz la te bezwen pran kontwòl gaz la. Efektivman, yo kreye rate a, yo pran kontwòl gaz la ankò. Sa l ye? Nou menm nou te mande yon sibvansyon sible. Sa k sibvansyon sible a? Nou di nou brile apeprè 20 pousan de gaz ki enpòte anndan peyi a. Nou di si w sibvansyone nou 20 pousan sa a, ebyen nou menm, 20 pousan sa a pral jwenn popilasyon an dirèkteman. Sou ki fòm l ap jwenn popilasyon an? Ebyen nou p ap ogmante pri kous machin nan peyi a. Menm pri kous machin nan te genyen lè gaz la te vann 201 goud la, 169 goud la, l ap toujou rete menm pri a. Men w ap sibvansyone nou diferans ke w mete a. Nou di kòman pou sibvansyone nou ni? Nou di nou pa bezwen bon de kabiran. Leta te fè tout sa k posib pou l ba nou bon. Nou di si w ba nou bon, se yon sous de kòripsyon. Paske bon an vle di lajan. Nou di nou p ap antre nan sa. Nou di teknoloji a egziste. Ou kapab fabrike yon kat petwolyè de sibvansyon e atravè kat la nou anrejistre machin yo, nou mete nimewo plak machin nan sou kat la. Epi gen ansanm ti aparèy yo, gen 5 konpayi k ap enpòte gaz anndan peyi a. Konpayi sa yo gen 2 asosyasyon distribitè gaz anndan peyi a, Anadip avèk Anapwos. Ebyen 5 konpayi sa yo, y ap bay ponp gazolin sa yo ti aparèy la ki a lè ou menm ou vin fè gaz, ou gen kat sa nan men w ki se yon fòm de yon kat de kredi li ye, ebyen yo antre l nan ti aparèy la nan ponp la. Ebyen yo wè nimewo plak machin ou an moute, yo gade machin nan avèk nimewo plak ki nan ti kat la, si se menm machin nan, si se plak sa sou li, ebyen ou achte gaz la, ou peye, yo pran diferans la sou ti kat la. Nan ki pwen nou ye, ki sa k bloke pwosesis la la, nan ki pwen nou ye avèk gouvènman an pou n kapab vrèman konkli Montes Joseph? Pwosesis la pa bloke. Ou konnen lè w apèn ap vini avèk yon bagay, l ap pran yon ti tan pou yo mete l an plas. Konbyen tan sa pran pou satisfè revandikasyon nou? Konbyen tan sa pran? Egzakteman. Yo pran yon ti tan, gen 3 fim. Paske Bank Mondyal enplike nan dosye sa tou. Paske Bank Mondyal te dakò avèk sibvansyon sible a. E yo te soutni ide a ke sendika yo te pwopoze kòm yon sibvansyon sible. Yo te dakò l, e 3 fim. Nan 3 fim nan, yo ap chwazi youn ladan yo ki pral fabrike ti kat sa a, e ti kat sa a l ap gen nimewo plak tout machin transpò piblik yo, te nan sendika, kou pa t nan sendika, ebyen, lè ou menm ki gen kat sa a nan men w, ebyen machin sa yo ap genyen yon sticker sou yo ki di ke machin sa yo, yo nan sibvansyon. Men kisa kondisyon ap ye pou ou di ke moun yo nan sendika, ke pa nan sendika, kisa kondisyon ap ye pou moun sa yo ranpli e machin yo, èske gon kòb yo pral bay sektè a aprè an retou monchè, sa vle di pa gen fè kado? Anndan pwotokòl dakò a gen 2 komisyon. Gen yon komisyon ki la, ki konpoze de 3 ministè e avèk sendikalis yo, ki konpoze de ministè finans, ministè afè sosyal, ministè di komès avèk reprezantan sektè transpò a. E se yo menm ki pral fè jesyon kat sa a. E gen yon lòt komisyon ankò ki pral konsène kesyon de gaz anndan peyi a, kalite gaz yo, apèl dòf yo, tout yon seri de bagay. Epi nan menm pwotokòl la tou, genyen yon atik ki di ke lefèt ke gaz la se yon pwodui transvèsal, lè l moute, l ap gen konsekans sou tout sa ke moun ap bezwen pou fonksyone anndan peyi a, an patikilye pwodui premye nesesite yo, ebyen nou egzije ke pou ke gouvèneman defakto ki la a rankontre avèk tout sendika yo pou ke yo fè ajisteman salè pou ouvriye yo, pou moun ki nan salè minimòm yo, o nivo sektè piblik la e o nivo sektè prive a. Mèsi anpil Montès Joseph, se t on plezi. Mèsi anpil. E se mwen menm ki pou remèsye w. Vwala, Montès Joseph, nou t ap pale avèk li. Alò, lè n tande di tèm defakto, e pa paske yo nan kont non. Yo la defèt. Pa gen kenn moun ki mete yo. E yo ki mete tèt yo, yo konstitiye tèt yo, sa vle di yo pa pase pa vwa legal la pou yo la. Se sa k fè yo rele yo defakto. E pa paske yo gen pwoblèm avèk yo non. Lè yo di premye minis defakto, sa vle di li pa ranpli kondisyon pou l la. Ki sa kondisyon yo ye? Fò l pase devan palman an. Lè yo di direktè jeneral AI, sa vle di li pa pase devan palman an. Oke? Mwen gon batay la avèk Baden Dibwa. Èske nou bezwen voye Baden Dibwa ale? Tann palman n a voye ale. Bon, poukisa nou pa vle fè eleksyon? Baden la AI. Èske n pa ka tann? Si mwen gon pike devan gon mèt ki fè la, kòmsi nèg la fè tout tan l ap pale de prizonye politik, ap pale de politik, kounye a li nan ekonomi. Di se, di ou pa vle Baden, nou pa vle Baden. Di ou pa vle Baden Dibwa, ou pa vle l, men ou pa vle ap pale kwasans, defisi bidjetè. Kite sa pou Enomy Germain, kite sa pou Edzer Emile, kite sa pou Kesner Pharel, kite sa pou Edger Laboussière. Kite sa pou li ok. Pa rantre nan sa ok. Politik ou konnen pale politik. Pa rantre nan sa ok. Si w vle yo voye Baden Dibwa ale, li prale. Men ilè pou n fè yon peyi. Kòmsi depi nèg politik la pa vle w, li taye yon bagay li mete sou ou. Depi nèg politik la pa vle w, li jis taye yon chemiz li mete sou ou, kòmsi li di w ou fè tèl defisi, ou pa respekte tèl kenn prensip. Men sa l di a pa ka sou anyen non. Li jis ap bay presyon politik, li vle se moun pa l pou l mete la. Men gen bagay wi, paske gen gwo enterè. Gen gwo enterè wi. Lè w wè nèg y ap chita kote y ap chita ap manje a, pa pou granmesi non. Gen gwo enterè. Gen bagay n ap vin avè l wi. 2022 a gen koze n ap vin avè l. E n ap rèl. Mèsi tout moun. Gòlkach! Gòlkach! www.golcashhaiti.com Sit maryaj ki pi modèn, pi resan nan moman. Se pa pou anyen si se nou.